Bondye beni w, nou te yon ti jan an reta, nou salye w trè fò, mes chers amis. Tout zanmi sou live yo, nou salye w, zanmi sou gwoup WhatsApp yo, zanmi ki sou chanèl YouTube fòmasyon an, nou salye w trè fò. Nou di Bondye yon gran mèsi pou ekip sa a ki pa janm dekouraje, ki toujou dakò avèk travay sa a. Nou salye w Sè Jessica, nou salye tout zanmi yo endistenkteman. Nou salye w trè trè fò. Vwala. Nou remèsye Bondye ki fè nou gras, ki pèmèt ke nou tounen ankò jodi a pou yon lòt fòmasyon. Jodi a, jan nou konnen l deja, se fòmasyon sur la prière. Jodi a se fòmasyon sur la prière paske se le moman e se jou nou retire menm nan fòmasyon an pou nou kapab lapriyè. Byen, nou remèsye Bondye pou chak zanmi ki deja prezan, ki la, k ap swiv. Nou remèsye Bondye pou tout zanmi yo endistenkteman. E nou espere ke ou te pase yon trè bòn joune anba men Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Zanmi YouTube yo, nou salye w, tout zanmi yo endistenkteman, nou salye w. Byen, mèsi, nou konnen prensip la deja vrèman. Se byen, mèsi anpil, sè Jessica. Se byen paske gen bagay Bondye voye ba ou, w ap tande, li enpòtan pou pataje l avèk yon lòt. Se trè byen. E sè Jessica fè anpil, anpil efò. E Bondye p ap manke pa beni w, sèvant Bondye, avèk tout fanmi an. Ou menm ki sou live la, se trè enpòtan, pataje l pou konsa yon lòt zanmi kapab jwenn li osi, pou yo, e non sèlman y a poze kesyon, yo kapab aprann tou quelque chose de bon. Byen, nou di Bondye mèsi pou gras ak privilèj li akòde nou. Nou remèsye Bondye paske nou tounen ankò jodi a yon lòt fwa pou yon lòt fòmasyon. Jodi a nou pral pale de 5 eleman oubyen 5 bagay ki kapab pèmèt lòske ou lapriyè epi ou pa jwenn repons. Nou pral pale de sa. Nou te pran nan yon tan pase, nou te pale de sa, men jodi a nou vle fè yon repase sou sa pou nou kapab kanpe nan pati sa a, paske nou dwe pale anpil sou tout sa k ka bloke priyè ou yo lòske ou priye ou pa jwenn repons. Paske si lapriyè se le mwayen de kominike avèk Dye, or majorite moun ap lapriyè, men lapriyè a se youn, men e repons lan? Kòman l ap vini? Èske ou jwenn repons oubyen kòman l ap vini? Menm jan Labib di nan Jòb 33, 14, pafwa Dye konn voye repons lan, se konprann ou pa konprann, se konnen ou pa konnen. Men pou otan, pafwa Dye tou pa di anyen. Sa k fè sa? Nou pral pataje avè w 5 bagay ki kapab pèmèt ou pa jwenn repons priyè w. Jodi a nou prale brèf, nou prale brèf, epi aprè n ap lapriyè, menm jan n abitye fè l, n ap priye nòmalman pou nou kapab leve dosye yo devan letwòn, paske jou sa a se jou fòmasyon an menm. Fòmasyon an priye chak jou, men jou vandredi a se jou fòmasyon an retire menm pou l te fè sèlman lapriyè. Men lè m vin gade m di, lapriyè se youn, men e moun k ap fè kòve nan lapriyè yo? Imajine yon moun ap priye l pa janm jwenn repons, nou pral pale de sa jodi a. 5 bagay ki kapab pèmèt ou priye se vre men ou pa jwenn repons. Nou kòmanse. Premyèman, jan nou toujou di, la Bible di, lòske yon moun ap lapriyè, moun sa a, puiske la Bib di, celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints. Moun ki rele w la li sen, ou menm tou, ou ta dwe sen. Kounye a, si w pa sen, èske Bondye ap tande w? Si w pa sen, èske Bondye ap tande w? Paske la Bible di, celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints. Mentenan, si m pa sen, mwen kapab peye konsekans pa sen an, menm o nivo de priyè m yo. Se vre lapriyè se le moyen de communiquer avec Dieu, men, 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 il y a une façon de faire. Gon fason pou m lapriyè. Gen bagay mwen ka di Bondye, gen bagay mwen pa ka di Bondye, depandamman de kòman m ye. Byen, nou te pale de sa nan fòmasyon pase yo deja, nou jis repase sou li. Nou di premyèman, daprè Labib, nan Ezayi 59, daprè Labib, jodi a n ap pale, n ap, nou, n ap pran anpil, n ap pran pasaj yo jodi a, n ap pran pasaj yo jodi a. Nan Ezayi 59 vèsè 2, Labib di, Kisa k ka pèmèt yon moun Bondye pa tande yon moun? Èske se paske Bondye zòrèy li bouche? Èske se paske men Bondye twò kout? Non, Labib di non. Nan Ezayi 59 vèsè 2, Labib di, Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Mentenan, sa vle di premye bagay ki koz Mwen ka priye, mwen pa jwenn repons, sè ke si m ap fè krim, si m ap peche, si m ap fè bagay ki pa selon la volonte de Dye, li posib pou m pa jwenn repons. M te di w jodi a nou prale brèf. N ap pataje 5 bagay avè w ki kapab pèmèt w ap priye se vre. Ou priye se vre men ou fè kòve, ou pa jwenn repons. Nou di premyèman, Ezayi 59 vèsè 2, Labib di, Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent la face de votre Sauveur et l'empêchent de vous écouter. Se peche w yo, se krim ou yo ki enpeche Bondye tande w, ki enpeche Bondye reponn ou, ki enpeche Bondye ba w repons ou bezwen an. Se krim ou yo, se peche w yo, se zak malonèt ou yo. E sa k fè mwen toujou di sa, anpil moun k ap plede peche, yo wè yo priye, y ap plede jwenn sa yo mande a. M pa di se pa Bondye non, men m toujou di se pou moun sa yo pridan. Se pou moun sa yo pridan. Ou wè jodi a m anseye toujou sou 5 eleman ki kap enpeche Bondye reponn ou. Ou wè m anseye sou li jodi a ankò. Enben tout moun kap mande Bondye yon bagay, men ki viv jan l vle nan levanjil la, mwen di se pou moun sa yo pridan. Se pou yo pridan. Vwala. Pi devan m a eksplike poukisa pridans lan. Nou di, daprè Ezayi 59 vèsè 2, Labib di, sa k fè Bondye pa tande w, sa k fè Bondye pa koute w, li pa ba w repons tou, se paske, si l pa koute w, sèke l p ap ba w repons, se paske krim ou yo, peche w yo, ki mete yon separasyon antre ou menm ak Bondye e ki enpeche Bondye tande w tou. Se sa l di, Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Peche w yo fè Bondye pa koute w. Sèke si Bondye pa tande w oubyen pa koute w, li pa ba w repons tou. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay n ap pataje avè w brèf pou n ale jodi a. Dezyèm bagay, daprè Jak chapitre 4 le vèsè 3. Nou prale nan pasaj yo jodi a, dwat, dwat nan pasaj yo. N ale, Jak. Jak chapitre 4 le vèsè 3. Vwala. Jak chapitre 4 le vèsè 3. Kisa l di? Vous demandez et vous ne recevez pas. Ou priye se vre, ou mande Bondye bagay, men nou pa jwenn yo. Nou priye, nou mande Bondye kichòy, men nou pa jwenn yo. Anpil moun ap lapriyè e ap mande Bondye kichòy. La Bible dit, ou priye se vre, ou mande Bondye kichòy, men ou pa jwenn yo. Sa k fè sa? Ann al gad sa k fè sa. Vous demandez et vous ne recevez pas, parce que vous demandez mal. Ou priye, ou mande kichòy, men ou mande l mal. Ki sa k pase? Dans le but de satisfaire vos passions. Ou satisfè pasyon. Non, c'est pas votre passion, monsieur. Madame, c'est pas votre passion. Ou gon jan pou al kot Bondye. Gon tip de moun ou ye nan Bondye, gen bagay ou pa ka di Bondye. Gen bagay ou pa ka di l. Gon jan ou fonksyone ak Bondye, gen bagay ou pa ka di l. Ou priye dans le but de satisfaire vos passions. C'est pas vos passions. Gon eta wap fonksyone ak Bondye. Se pa vos passions ou pral satisfè. An? Jan ou ye a, jan wap viv la, Seyè fè l pou mwen non. Seyè fè l, Seyè pap fè l. Poukisa? Ou priye pou satisfè pasyon ou, e li menm e pasyon pa l. La Bible dit, Jacques 4, verset 3, vous demandez, vous demandez, sè ke ou priye, ou mande, et vous ne recevez pas, ou pa jwenn anyen. Parce que vous demandez mal, paske ou priye mal, ou mande mal. Poukisa? Ou priye se vre men se dans le but de satisfaire votre, se le but, dans le but de satisfaire vos passions. Se pou tèt ou, ou wè tèt ou sèlman. Ou pa wè eta wap viv ak Bondye a pa bon, ou sèlman mande bagay. La Bible dit, vous priez mal. Sa se dezyèm bagay ke nap pataje jodi a. Puisque vous priez mal, il y a pas de réponse. Pourquoi? Parce que vous priez mal. Vous voulez seulement satisfaire vos passions et Dieu. Ou pa di l anyen de lè w te fè l fache a, lè w te kouche sou li, ou te fè, ou te bay manti sou li, ou kenbe moun sou kè, ou pa di Dieu anyen menm, ou pa di l anyen. Vous priez dans le but de satisfaire vos passions. Et ça la Bible dit. Jacques 4, verset 3. Jodi a n ap pale de pasaj yo. Voilà. Se piske mwen priye mal, kounye a se ke mwen pa gen repons. Kounye a kòman pou m gen repons? Fò m ta priye byen. Men èske m konn kòman pou m priye byen kounye a? Sa se yon lòt fòmasyon. Mwen priye mal, ki pèmèt ke mwen pa jwenn repons. Moun nan mouri kanmenm. Maladi a pa geri. Travay la toujou pa pran m. Okontrè, m al chache bon, kounye a yo di m yo pa pran moun menm. Vous priez mal. Vous priez dans le but de satisfaire vos passions. Mais pas la passion de Dieu. Mais c'est vos passions. Maintenant, il n'y a pas de réponse. Voilà. C'est ça. C'est ça la Bible dit. Sa se dezyèm eleman ki kapab pèmèt ou priye se vre. Priye, Seyè, m ap priye w, m ap rele w lontan. Non, kòve, kòve. Jodi a e Bib n ap bay, paske se fòmasyon sur la Bib. Ann ale. Twazyèmman, kisa Labib li di? Jak chapit premye vèsè 6 a 8. Ann ale. Jak chapit premye vèsè 6 e 8. Jak chapit premye vèsè 6 e 8. Sonje, Bondye beni w sè Ifonia. La Bible dit, dans le livre de Jacques, chapitre premier, le verset 6 hasta verset 8, kisa la Bible di? Mais il faut qu'il demande avec foi, sans douter, car celui qui doute est semblable à une vague de la mer, que le vent soulève et pousse d'un côté ou de l'autre. Ou priye se vre, men pandan w ap priye a, w ap doute. Ou doute de la compétence de Dieu, de la grandeur de Dieu, de la capacité de Dieu. Sa k pase kounye a? Qu'est-ce qui se passe maintenant? Ou priye, men ou doute de la capacité de Dieu. Ou di ou kwè l ap fè l. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè Bondye ap ban m yon kay konsa, m pa kwè l ap ban m yon machin konsa, m pa kwè, m pa kwè m ka vwayaje vre nan tout, dans le monde entier, m pa kwè. Vous priez, mais vous doutez. Sa la Bible di. Jacques chapitre premier verset 6 hasta verset 8. Sa l di. Li di, il faut que vous demandez avec foi. Il faut, mais il faut qu'il demande avec foi. Moun k ap priye a, fò l priye avèk lafwa. Fò l asire l ke wi, Dye ka ba li l. Bon, pito, pito di Bondye pa ba li l, wonte a ret pou Bondye. Men afè w di ou kwè, ou kwè, non. La Bible dit, ou priye, men ou te dwe priye avèk lafwa, une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ou priye, se vre, men ou pa priye avèk une ferme assurance. Ou di, ah, machin sa non, bon nan fanmi m menm, menm vye mak machin, menm vye machin moun yo, moun yo dezyèm men, moun yo pa woule. Kote Bondye ta pral achte yon Lamborghini ban mwen? Kote ta pral, li pa, Bondye pa ban mwen l. Kote Bondye ta pral kite m ka achte machin sa non. Ou limite la grandeur de Dieu. La Bible dit, lorsque ou fè l konsa, men sa la Bible di ou ye. Car celui qui doute est semblable à une vague de la mer. Li di, ou wè moun k ap priye, men k ap doute, moun sa yo sanble avèk yon vague de la mer. Ou konn sa sa vle di? Lòske w al nan plaj, pou moun ki konn al nan plaj yo, lè w al nan plaj, ou pa konn rete w wè lam lamè a, li vole, li vole, epi aprè li tounen nan plas li. May k ap bay, li pa gen anyen ki serye l ap regle. Li pa gen anyen ki serye k ap regle. Fè bri, fè makak pou granmesi, fè moun pè. Se sa, la Bible dit, Jacques chapitre premier, verset 6 à 8. La Bible dit, ou priye, men ou priye avèk dout. Vous limitez la capacité du Tout-Puissant. Vous limitez la grandeur de Dieu. Ou di Dye pa kapab vre. Enben, mentenan yo di ou se yon moun, malgre, Bondye beni w sè Marie Dorcé. Malgre ou moute montay, ou fè tout priyè sa yo, la Bible dit, ou tankou yon moun, ou tankou. Car celui qui doute est semblable à une, ou vin tankou yon moun ki, ou vin tankou yon moun ki sanble avèk lòske vag lamè a ap bay presyon, l ap pouse ale, pouse ale, pouse tounen. Paske vag lamè a, se yon sòt de presyon l ap bay. Paske pil kim sa yo pa ka fè yon dega pase sa vre. Se yon presyon k konsa. Lè w wè vag lamè a, li pouse ale, li pouse tounen, yo di se yon presyon k konsa. Kounye a yo di moun k al moute montay lapriyè, depi jou sèvant lan gentan mare mouchwa sou tèt li, tou zòrèy li bouche, e wa pa kouzen l, prezidan pa bòpè l, li kite mari a kouche sou kabann nan, li gentan sou lamontay. La Bible dit, la Bible dit, moun sa a, li tankou yon vag lamè k ap bay presyon. Sa vag lamè fè? Presyon l bay. E sa yo di m la wi. Yo di m, que le vent soulève et pousse d'un côté ou de l'autre. Sa vle di, van an fè sa l vle avè l. Men si van gen kapasite oubyen fòs pou l fè sa l vle avèk vag lamè a, sètadi vag lamè a pa anyen. Vag lamè a pa anyen. Vag lamè a sou blòf. E sa yo di m la. E sa yo di m la wi. Jodi a e pasaj k ap dekòtike. Mentenan, fò m gade si, vwala. Fò m gade si zanmi YouTube yo jwenn. Mentenan, si se konsa l ye, anpil moun fè kòve. Sa sa vle di? Imajine w yon moun, sè Abigail, mikwo w la ouvè. Imajine w yon moun k ap lapriyè, Labib di si l priye avèk dout, li tankou yon vag lamè k ap fwape de lòt kote, k ap moute desann, fè, ou konprann, fè mouvman. E yo di, vag lamè a, van pouse l al kote l vle. Isi, lòt bò, isi, lòt bò. Tout sa van ka pouse, sèke li pa anyen. Ou priye, mais vous n'avez pas une ferme assurance. La foi. La Bible dit, la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Vous n'avez pas de ferme assurance. Sa vle di ou menm ou vin tankou moun, tankou se van k ap pote w, ou pa anyen menm. Tout sa van ka pote pa anyen. Tout sa van ka pote, li pa senbolize anyen. Paske yo di, vag lamè a, van an fè sa l vle avè l. Jan w wè l ap fè kim, fè pil kim, se yon presyon k konsa. Yon presyon, wi. Se sa yo di m. Lòske yon moun ap priye, li priye avèk dout, yo di moun sa e nan plas sa yo mete l. Mentenan, sa se twazyèm pati a, yo di la a, moun sa a, se yon moun k ap fè kòve nan levanjil. Se yon moun, menm si w wè l ap fè gwo bri sou montay la, pa gen anyen k serye. Pa gen anyen k serye. Yo di tout jan w wè vag lamè a l ap pouse kò l, voye kò l, fè, yo di m se pa anyen. Yo di m se pa anyen. M pa bezwen, bon, si m vle m mèt antre nan mitan l, yo di m se pa anyen k serye. Sèl si se ta yon espedisyon yo fè dèyè moun sa a, moun nan pa gen Bondye, l pa gen pwoteksyon, yo fè yon espedisyon dèyè l, vag lamè a, ou wè van ap pote a, kapab pote moun nan l fini avè l. Paske se yon espedisyon k fèt. Paske moun nan pa gen pwoteksyon. E sa Labib di. Lòske moun nan pa gen pwoteksyon, moun sa a, li sijè a nenpòt bagay. Mentenan, si se konsa l ye, nou wè ki valè kretyen k ap oubyen moun legliz k ap fè kòve. Sa se twazyèm eleman ki kapab pèmèt ke ou priye, men pa gen repons. Katriyèm eleman, Jak chapit premye vèsè 6 a 8. Katriyèm eleman, Bib, ann ale. Matye chapit 5 vèsè 7. Matye chapit 5 vèsè 7 a 10. Matye, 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 Matye. La. La. Si. La. Vwala. Vwala. Matye chapit 5 vèsè 7. Katriyèm eleman, paske m te di w nou prale trè brèf, e m pral pran kesyon trè brèf pou nou priye trè brèf. Katriyèm eleman, yo di ki kapab enpeche ke mwen jwenn repons, malgre tout kòve w wè m ap fè moute montay, fè ay, anmwe, Jezi wo. Bon gen moun ki konn tande moun nan ap priye, yo konnen gen kont nan kay la, yo konnen gen, m pa konnen, vòlè debake nan kay la wi. Pou jan moun nan fè bri a, yo di m, si moun nan priye, li pa priye avèk fèm asirans la, moun sa tankou yon vag lamè, yon vag lamè ke van pote fè kote l vle avè l. Ki pasaj ki te di sa? Jak chapit premye, vèsè 6 a 8. Kounye a, nou pral nan katriyèm bagay ki kapab pèmèt mwen lapriyè e m pa jwenn repons la. Katriyèm nan, Matye, kopye pasaj yo, al reli yo pou kont nou, li ap enpòtan pou nou. Imajine w, nou fè twòp kòve, nou menm, nou dwe gen bagay nou dwe konnen pou nou sispann fè kòve. Katriyèm bagay, yo di, ki sa l ye? Matye chapit 5 vèsè 7. Katriyèm eleman an, yo di, kretyen an, oubyen moun k ap lapriyè a, pou priyè l yo kapab vin avèk yon, pou priyè l yo gon repons, fòk li menm tou, sa l di Bondye a, li sa. Men katriyèm nan. Ou tande katriyèm nan? Matye chapit 7, Matye chapit 5, vèsè 7. Katriyèm eleman an, yo di, moun k ap priye a, mezanmi, live la pa tapote, silvouplè, tapote live la pou mwen, paske live la pa tapote ditou. Lè nou tapote l, jis, si nou pa tapote l, TikTok ka annik rete konsa, li desann li. Lè sa fò m al rebalanse l ankò, dakò? Vwala. Sa vle di, si yo di m katriyèm eleman an, se yon moun, se, yo di m katriyèm eleman an, ki sa l ye? Se yon moun ki, daprè Matye chapit 5 vèsè 7, yo di, se yon moun ki dwe gen sa k rele lakay li anpati. Yo di, avoir de l'empathie, ki sa l ye? M pral eksplike nou pase tout bagay yo fò m ba nou yo de fil en aiguille. Padon. Yo di, avoir de l'empathie est la capacité à percevoir ce que d'autres peuvent vivre. Avoir de l'empathie. Katriyèm eleman ki ka pèmèt m ap lapriyè, men m pa jwenn repons la, se ke, yo di, se si m pa gen lanpati lakay mwen. Yo di, lanpati sa a, avoir de l'empathie, c'est avoir la capacité à percevoir de ce que d'autres peuvent vivre, ressentir et attendre en se plaçant dans la tête et le cœur des autres. Pa egzanp, ban m eksplike w li klè pou w ka konprann li. Yo di lòske yon moun gen anpati, ki se E, M, P, E, M, P, A, T, H, I, E. Anpati. Avoir de l'empathie, yo di se yon moun ki. Nou pa tande m? Dakò, dakò. Vwala, depi nou pa tande m di m sa, dakò? Depi nou pa tande m di m sa. Katriyèm eleman an, kòm nou di nou pa tande katriyèm eleman an, yo di se yon moun ki dwe genyen lakay li lanpati. Yo di yon moun ki gen lanpati, se yon moun ki dakò li kapab pran plas yon lòt lòske moun nan gen pwoblèm. Li ka pran plas moun. Li fè kòmsi se li ki te nan plas moun nan, epi pou l kapab rive ede l. Se avoir de l'empathie. Lanpati sa se E M P A T H I E. Se avoir de l'empathie. Yo di yon moun ki gen lanpati, se yon moun ki gen konpasyon. Mwen pa t la pou m tande vèsè. Pa gen pwoblèm, talè m ap reprann pou nou an gwo. Yo di, yon moun ki gen lanpati, se yon moun ki gen konpasyon pour les autres. Se yon moun ki, daprè definisyon yo bay pou lanpati, m eksplike a, yo di, se yon moun ki ka dakò pou l met tèt li nan plas sè Erly lòske l grangou. Sè Erly grangou, epi mwen di, bon e si e mwen ki te grangou a, fò m ta fè yon bagay pou tèt mwen. Kounye a m foure tèt mwen nan plas sè Erly. E sa l te ye wi. Ban m al rele l pou nou tande. Avoir de l'empathie. Yo di, l'empathie est la capacité à percevoir ce que d'autres peuvent vivre, ressentir et attendre en se plaçant dans la tête et le cœur des autres. Lanpati. Lanpati. Sa vle di yon moun ki gen lanpati sa a, yo di si l pa genyen l, jan w wè l pa genyen l pou moun nan, Bondye p ap genyen l pou li tou. Dezyèm bagay yo di de lanpati, yo di lanpati, l'empathie est en outre la capacité à reconnaître et accueillir les émotions et les besoins de l'autre et d'y répondre avec sensibilité. Ban m di l pi byen pou nou tande. Yo di premye pati, premye definisyon yo bay pou lanpati a, yo di se yon moun ki ka dakò pou l met tèt li nan plas lòt moun nan. Lòske moun nan grangou, etan kon sèvitè Bondye pa di e pa ou ki te mete l sou tè a. Ou pa t ap janm mache met tout moun sou tè a. Yo di kretyen an dwe gen lanpati. E M P A T H I E. Kretyen an dwe gen lanpati. Avoir de l'empathie, yo di se yon moun ki, premyèman, l'empathie est la capacité à percevoir ce que d'autres peuvent vivre. Gon bagay moun nan ap sibi, pa di ou pa t mete l sou tè a. Antre tèt ou ladan l. Sa Labib di. Kisa Labib di? Se pou nou kriye ak moun k ap kriye, se pou nou rejwi ak moun k ap rejwi. Si w wè moun nan ap fete, fete avè l, paske moman sa e pou fèt. Men si w wè l ap kriye tou, kriye avè l. Moman sa a, li nan dèy. Moman sa a, li gen moun mouri. Moman sa a, li pa ka manje. Moman sa a, li dwe, y ap joure l. Moman sa a, l an detrès. Labib di. Se pou sèt rezon, yon moun ki pa gen lanpati ke nou sot pale a, ou fè kòve, menm si w ap lapriyè, ou fè kòve. Se sa li ye. Yo di dezyèm bagay yo di de lanpati a, yo di l'empathie est en outre la capacité à reconnaître et accueillir les émotions et les besoins de l'autre et d'y répondre avec sensibilité. Et d'y répondre avec sensibilité. Lè w fin etidye bezwen moun nan, ou fin fè etid de bezwen moun nan, de sa moun nan nesesite, de pwoblèm li, de kalamite l, de tray li, yo di, et d'y répondre. Lè w ap reponn li, reponn, reponn, fè kòmsi e ou sa te rive. Avec sensibilité. Fè kòmsi e ou sa te rive. Pa di, a, mwen menm m te ede l, mwen menm m te ede l, e pa mwen k mete l sou tè a, bagay. Non, ou pa t ap ka kreye tout moun, ou pa Bondye. Ou pa t ap kapab. Sa vle di, Sa vle di kretyen an, kretyen an jeneralman, li dwe genyen lanpati a menm. Yo di lanpati a nan lòt langaj, se yon konpasyon, menm jan la Bib di nan Filipyen 2, 5, 11, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Enben, menm jan an tou, lanpati a, lanpati a, entènèt la bay pwoblèm sou WhatsApp la, ban mwen ki entènèt ki sou li. Talè entènèt la bay pwoblèm sou WhatsApp la talè. Vwala, zanmi WhatsApp yo, nou pa t tande. Zanmi WhatsApp yo pa t tande paske entènèt la te yon ti jan bay pwoblèm sou li. E pa vre nou pa t gentan tande sa m te di a. Zanmi ki sou WhatsApp yo, nou pa t tande? Nou pa t gentan tande non, sèvitè. Vwala. Vwala, mèsi. Nou mèt fèmen mikwo. Nou di, ok. Nou di, li bon kounye a, vwala. Nou di konsa, katriyèm eleman n ap pale de li a, yo rele l lanpati. L apostwòf E M P A T H P A T H I E. P H T H I E. Vwala. Yo di, lanpati sa a, se yon moun, Labib, Labib pale de konpasyon. Labib pale de konpasyon. Men, se yon moun, menm jan Labib di. Sòti non, m pa konnen èske se nan telefòn ou an li konsa, men mwen son an pa sòti non. Ou pa tande, ou pa tande m, Pastè Merizier? Son an sòti wi. Gen moun, enben m pa konnen, Pastè Merizier, etèn, desann remoute ankò pou wè Pastè Merizier, paske gen dwa e nan. Sou WhatsApp la kòmsi mwen m pa tande l. M tande, mwen menm m tande w. Mwen tande l pafètman byen, m tande l pafètman byen. Vwala, enben Pastè Merizier, desann remoute ankò pou wè. Enben mwen pa tande l, m pa tande l ditou non mwen menm. Desann ou remoute ankò pou wè. Vwala. Nou di, katriyèm eleman an, li rele lanpati. Lanpati a, se yon moun ki dakò pou l mete l nan plas yon lòt, paske lòt la ap soufri, paske lòt la nan nesesite, paske lòt la, paske lòt la nan bezwen. Yo di, si mwen dakò pou m mete m nan plas yon moun paske l nan nesesite, Labib rele l konpasyon. Labib rele l konpasyon. Kounye a, Labib di, se pou moun k ap kriye, se pou moun ki nan doulè yo, se pou moun k ap kriye, k ap rele yo, se pou mwen kriye avèk yo, rele avèk yo, pran pèn nan avèk yo. Se pou moun k ap rejwi yo, se pou m rejwi avèk yo. Se sa Labib di. Mentenan, si m pa fè l kounye a, sa k ap pase? M antrave. Paske lanpati n ap pale a, yo di, Labib eksplike nan Matye chapit 5 vèsè 7, li di, li rele l nan bon langaj konpasyon. Konpasyon an, se lòske mwen konprann yon moun ki nan yon sitiyasyon oubyen yon nesesite oubyen yon bezwen, jan w vle rele l la, lòske m konprann li, m ede l, si m gen posibilite, mwen ede l, epi mwen mete moun nan deyò nan sa l ye a. Kounye a, Labib di, si m fè sa pou moun nan, Bondye tou, li menm, l ap fè sa pou mwen tou. Sa vle di gen anpil moun k ap priye, nou wè yo pa jwenn repons. Sa ka rive si yo pa gen pwoblèm peche, yo gen pwoblèm priye mal. Si yo pa gen pwoblèm priye mal, yo gen pwoblèm dout. Paske m sot eksplike w, daprè Jak premye vèsè 6 a 8. M sot eksplike w, lòske ou ap priye avèk dout, ou limite la grandè, la kapasite de Dye, ou limite l. Ou tankou yon lam lanmè ke van ap bote fè kote l vle avè l. Ou a vle di ou tankou moun k ap fè bri sou mòn. Nan bon langaj kreyòl. Ou vin tankou yon moun k ap fè bri sou mòn. Fè gwo bri sou mòn nan men anyen. E sa Labib di. Katriyèm nan nou di li rele anpati. Anpati a se ke se yon moun ki gen konpasyon pou yon lòt. Se yon moun ki kapab met tèt li nan plas lòt la pou l mete l deyò nan sa l ye a. Egzanp, yo pral mete dam nan deyò nan fèm paske li anfème kay la li pa ka peye l, paske li malad, li pa travay, li pa gen kòb pou l peye kay la, epi mwen parèt kòm sèvitè Bondye vivan an. Mwen di, sa w genyen? L ap kriye, l di, o yo pral mete m deyò bagay. Mwen dwe mete m nan plas li. Men sèvitè e si w pa gen kòb kay la? M se yon lidè. M gen dwa pa janm. Men yon moun gen yon pwoblèm, yon moun gen yon ka pa janm gen lajan moun nan bezwen an wi. Men etanke yon lidè, si w pa ka ba l lajan ebyen priye. Men konsa tou gen de pafwa ou konn priye e grimas w ap fè, ou ka rele 10 lòt moun kole avè w pou bay lajan an. Poukisa w fè kòve sa? Kòve. E sa k fè Labib di, Nou bezwen viv avèk konpasyon. Nou bezwen gen konpasyon pou lòt yo, oubyen lanpati pou lòt yo. Yo di, si mwen gen konpasyon pou lòt la, Bondye tou l ap gen konpasyon pou mwen. Men si m pa gen konpasyon pou lòt la, Bondye p ap gen konpasyon pou mwen. Men sèvitè, e ke a tout m ap priye a? Wi, a tout w ap priye a. Se jan de kòve sa nou bezwen evite fè. Menm jan Labib di, si m pa padone lòt la, Bondye p ap padone m. Men sèvitè m deyò lontan, dayè m son moun ki priye byen, dayè lè m ap priye, m priye byen. Non, ou mèt priye byen, Bondye p ap padone w, paske ou pa padone lòt la. E de sa n ap pale la, katriyèm eleman an. E sa k fè gon pakèt moun k ap priye k pa janm jwenn repons paske y ap fè kòve. Ki kòve yo fè? Sa k pa gen pwoblèm peche, li gen pwoblèm, sa k pa gen pwoblèm peche, li gen pwoblèm priye mal. Sa k pa gen pwoblèm priye mal, li gen pwoblèm dout. Labib pale de li. Jak premye vèsè 6, Labib pale de li. Sa k pa gen pwoblèm dout, li gen pwoblèm anpati. Anpati. E-M-P-A-T-H-I-E. Li gen pwoblèm anpati. Sa vle di, chak moun ki pa ka jwenn repons priyè yo, dwe konn ki tès pou yo fè. Nou la? Chak moun k ap plede priye, ki pa ka jwenn repons priyè a, li dwe konn ki tès pou l fè. Li dwe konn ki tès. Se pa tout moun ki pa ka jwenn repons ki gen pwoblèm peche. Gen gen pwoblèm anpati. Se pa tout moun ki pa ka jwenn repons priyè yo ki gen pwoblèm anpati, gen gen pwoblèm peche. Se pa tout moun ki pa ka jwenn repons priyè yo ki gen pwoblèm peche, gen gen pwoblèm dout. Se pa tout moun ki pa ka jwenn repons priyè yo ki gen pwoblèm dout, gen gen pwoblèm priye mal. Sèvitè, sa k priye mal la? Ban m ba w egzanp de priye mal la. Priye mal la, men sa sa vle di. An nou pran egzanp yon moun ki nan pwosesis de brizman. Li nan pwosesis de brizman. E l konnen byen l nan pwosesis la. L ap priye Bondye pou l di, Seyè fè m jwenn travay la, Seyè delivre m, Seyè mete m deyò. Ou pa ko ap deyò mon frè, ou nan pwosesis de brizman. W ap fè kòve. Anndan pwosesis la, gen priye pa l. Pwosesis de brizman gen priye pa l. Dakò? Sa vle di, pwosesis de brizman an, li gen tip de priyè pou fè pou li. Makomè, mikwo w la ouvè, silvouplè. Sa vle di, chak sa w ap konfwonte nan lavi, li gen yon tip de priyè. Sa se youn nan bagay ki fè nou fè anpil kòve. Nou pa konn sa. Nou menm nou vide priyè atè. Nou vide priyè atè. Seyè geri l non. Seyè. Gon moun m konnen ki te malad. Bondye menm fè l malad. Pou yon bagay ke l ta pral ladan l. Ke Dye pa t vle. Dye dakò l malad. Dye fè l malad. Dye dakò l malad. Epi, ekip la leve y al priye avè l. Epi, anndan priyè a, mwen genlè, pandan anndan priyè a, mwen genlè t ap viv yon bagay konsa. Li pa t malad pou tande ekip te gentan ap fè tèt cho bagay, pase nou pa gen Bondye a vre. Li te mèt temwen, nou tout te nan kòve, mwen menm tou m te nan kòve a tou, nou pa gen Bondye a vre. Nou pa genyen l. Vwala, Pastè Merizier. Sa vle di, gen moun ki malad, mwen te di sa deja nan yon fòmasyon, gen moun ki malad, maladi ou wè l genyen an, Dye gen men l tranpe nan maladi a. Si w vle w mèt al kouche lakay li nèt pou lapriyè, Dye gen men l tranpe nan maladi a. Men non sèvitè, Labib di, menm si se yon jis ki priye pou li, menm si l te peche, Dye ap fè l gras, se pa tout maladi, monfrè. Se pa tout maladi, masè. Gen moun ki malad, Dye gen men l tranpe nan maladi a. Si w vle w mèt fè pastè a pa fè legliz nan zòn nan ankò, fè l vin fè legliz la nan kay moun nan pou wè. L ap toujou stil malad. Pase Dye gen men l tranpe nan maladi a. Ou bezwen konn sa tou. Lè Dye gen men l tranpe nan maladi a, fò w chèche konn rezon Dye tranpe men l nan maladi a pou w ka al kot Bondye pou rezon an, pou w wè èske li ka bay lèse pase nan maladi a. Sa vle di, kounye a lè w pa fè tout sa m di w la, tout chema sa yo, kòve, kòve. Ann ale. Yo di, katriyèm eleman an, nou te pale de lanpati, ki se konpasyon ke mwen dwe gen pou yon lòt, Matye chapit 5, vèsè 7. Li di, Heureux les miséricordieux. Moun ki gen mizèrikòd la, se yon moun ere li ye. Se yon moun ere. Sa k fè l ere? Paske akoz mizèrikòd li, li gen pou lòt la, Dye pral reponn li li menm. Ou wè kote l ere? Gade kote yon moun ere. M vle nou sou men nou, m vle nou konprann fòmasyon an. Gade kote yon moun vin ere. Labib di nan Matye 5 vèsè 7, Heureux les miséricordieux. Sa vle di moun ki gen mizèrikòd yo ere. Moun ki gen lanpati ere. Moun ki gen konpasyon ere. Menm bagay la. Menm bagay la. Moun ki gen konpasyon ere. Ou wè kote yon moun vin ere? Pandansetan, ale wè moun sa a ki ere la a, ale wè l sou lamontay la. Ale wè l sou lamontay la, wi. L ap di, Seyè, fè l pou mwen. Non, non, non. Dye di, heureux les miséricordieux. Si vous n'avez pas de miséricorde pour les autres, ou pa bezwen lapriyè. Paske se mizèrikòd ou genyen pou lòt la, Dye pran menm mizèrikòd la, epi Dye di m ap akòde l li menm. Sekretè, akòde misye. E sa l fè wi. Nou menm nou panse Bondye gen tan pou l al fè yon pakèt bagay. Non. Se menm mizèrikòd ou gen pou frè Wilbert a. Menm mizèrikòd mwen gen pou sè Elsie a, pou sè Jessica a. Menm mizèrikòd la Dye pran. Lòske nou tande m di, lè zanmi yo rele nan fòmasyon an, lè nou rele m, mwen menm, penpòt m te nan lari, mwen dwe, mwen dwe, mwen dwe, kòman, kòman yo di, isi yo di atiende, Ban m di, ok, mwen dwe tande nou oubyen konprann nou avèk swen an. Nou pa konn poukisa? Nou pa konn poukisa? Labib di, Heureux les miséricordieux. Si m pa gen mizèrikòd pou nou, pandan n ap pale, m di, ah, sa pa enterese m, m p ap touche, pa lajan m ap touche, chak mwa m pèdi, m deja pa ka, pa ka fè travay, m pa ka fè travay pa m pou m fè lajan, epi m ap vin atiende zanmi oubyen, oubyen tande zanmi. Non. M pa gen dwa fè l konsa. Labib di, Premyèman, se pou chak moun ke Dye rele nan yon ministè atache avè l. Sa vle di benediksyon k ap vin jwenn li an, l ap vin jwenn li nan ministè a. Sa se youn. Dezyèmman, la Bible dit, si je n'ai pas de miséricorde pour celle-ci, pour sè Jessica, pour sè Erlie, mwen p ap jwenn mwen menm tou mizèrikòd bò kote Bondye. Men, vwala poukwa ke yo pale de lanpati. Yo di lanpati a, se yon moun ki dakò met tèt li nan plas lòt la epi l ba l manje. Li dakò met tèt li nan plas lòt la, epi olye l peye 40 mil dola lekòl pou timoun pa l la, li di kèt, m ap mete timoun pa m nan yon lekòl 25 mil dola. M ap kite 15 mil dola pou m peye pou pa vwazin nan. Men sèvitè, m pa rekonèt pa vwazin nan pa moun menm peyi avè m non, li pa bezwen sot menm peyi avè w. Li pa, peyi, sa pa enteresan. Mwen m gen zanmi m gen, m mande m kote yo abite, sa pa enterese m. Ki peyi yo soti, ki zòn, ki, m pa bezwen konnen bagay konsa. Peyi l soti pa enterese m. M peye 25 mil dola pou lekòl timoun pa m nan, m peye lòt 15 mil lan pou yon timoun ki t ap chita nan savann nan. Ale wè demen l pral yon 400 babèkyou, li pral yon 400 mawozo, li pral yon babèkyou, li pral li pral yon izo, kounye a l pral enpeche menm timoun pa m nan tou l ka kidnape. Men si m peye 25 mil dola pou timoun pa m nan, m peye 15 mil pou li, m retire yon babèkyou nan savann nan. M retire yon 400 mawozo nan savann nan. M retire yon izo nan savann nan. Sa se youn. La Bible di, se pou sèt rezon ke Dye pa lage nou sou ponyèt li. Nou wè kòman Bondye entèlijan? Nou menm nap viv la, nou konnen sou ponyèt Bondye nou ye? Non, m pral montre nou kibò. Dye di se si ou gen mizèrikòd, sèlsi, si w gen mizèrikòd, mwen menm tou, m ap gen mizèrikòd pou ou. Sa vle di se menm mizèrikòd ou gen pou frè Wilbert a, se li m ap pran pou m ba w repons lan. E si sè Elsie pa gen mizèrikòd? Si sè Erly pa, yon egzanp, pa gen mizèrikòd? Enben, si sè Erly pa gen mizèrikòd, enben, mwen menm tou kòm Bondye, kòm Papa, kòm le Père de l'humanité, mwen pa gen mizèrikòd tou. Men sèvitè Bondye, èske li t ap pran mizèrikòd sa oubyen prete l t ap prete l nan men moun? Non. Se menm mizèrikòd ou genyen an. Se Labib ki di sa. On récolte, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Ou pa ka twonpe Bondye. Se sa w te plante a w ap jwenn. Sa vle di, nan menm mayi w te plante a, e ladan l Bondye pran w de twa mamit li tounen ba ou ankò. Nan menm mayi w plante a. Sa w fè? Sa w fè pou sè Erly? Sa w fè pou sè Jakòb? Sè Jozèt, sa w fè pou li? Enben, sa w wè w fè pou sè Jozèt la, al tann li nan pwoblèm pa w la. N ap priye nou men pa vre nou sou tout montay nèt non. Sa w wè w fè pou sè Jakòb la, al tann li nan pwoblèm pa w la. E sa k fè w ap wè gen moun lè Bondye pral pase avèk yo, y ap di e nan dyab yo ye. Gen moun lè Bondye pral pase avèk yo, y ap di yo nan, yo nan, kòman yo rele bagay sa? Masonlòj. Gen moun lè Bondye pral pase avèk yo. Paske yo gen lanpati. Lanpati. Yo gen lanpati. Men m te di sa, lanpati se katriyèm pati ke n ap pale a. Lanpati se katriyèm pati ke n ap pale nan 5 eleman n ap pataje avèk ou ki ka enpeche w jwenn repons priyè w. Lanpati se katriyèm nan. Si w pa genyen l, Bondye tou pa genyen l tou. Men sèvitè Bondye genyen l e li k pè mèt latè men non menm si w wè l mèt latè. Sa vle tout sa pou Bondye fè pou ou, Dye ba ou l. Dye di w al fè l pou yon lòt. Epi kounye a lè w bezwen l, konnen l ap tounen vin jwenn ou kòm repons. Sa w wè w te fè a, l ap tounen vin jwenn ou kòm repons. Se la a, mwen te di, fòk moun k ap priye Bondye ki nan peche yo, mwen di fò yo pridan. M pa di Bondye pa reponn yo non, m vle nou mete sans Bondye bay la sou nou. Moun ki nan peche, k ap priye Bondye yo, mwen di fò yo pridan. Poukisa? Si Labib eksplike m tout sa yo la a, pou m rive jou, pou Bondye rive tande priyè m, kòman kounye a w ap konprann yon moun k ap viv nan plasay, yon moun ki nan tout afè l nèt, gen moun konnen k jete timoun, li jete l men pa tonbe timoun nan tonbe, li jete l menm a konsyans li, poutan gen yon lòt ki marye ki bezwen youn li pa jwenn, li menm li jete l paske l di l pa ka okipe l etsetera yon pakèt bagay. Tout moun sa yo nèt ap priye Bondye. Tout ap priye Bondye. Epi yo di, Bondye tande m, mwen Bondye tande m, mwen Bondye fè bagay la pou mwen, Bondye, an Bondye tande w? M pa di non non. Degaje w. Degaje w. Sèlman si Bondye plede tande w konsa, mwen, m ap voye manda ba Bondye. Depi w wè Bondye plede tande w nan fònikasyon konsa, mwen menm, m tou al kot jij la m fè ekri yon manda dwat voye ba Bondye. Poukisa? Gen moun k ap di Dye, Dye gen sa k rele paspouki oubyen kòman yo rele sa ka patikilye. Non, men Bondye pa ka fè vi l l ap bay ka patikilye. E pastè Merizier k ap soufri a? E pastè Brignol k ap soufri a? Imajine w pastè Brignol, se yon pastè depi m pantan sou li, li nan ministè. Dye pa ba l pèmisyon pou l al fè yon jounen travay deyò. Aktyèlman la menm ministè a, vòlè te fè tout moun kite zòn nan, menm ministè a pa an mach, pa an mach jan w panse a. Sa vle di se yon moun jiskaprezan Bondye dakò ke l sou kont ministè, ò pa gen ministè. Bon si t ap gen yon ministè se fòmasyon an. Sa vle di mwen menm, etanke moun Bondye mete nan fòmasyon an, mwen ta dwe gen yon je louvri sou li, pou m konn kòman sa ye pou li, kòman l ap viv. Si yo ka fè yon biznis, si yo ka fè yon bagay kèlkonk. Pou mwen menm pou m konnen, pou m di, bon pas, di madanm ou fè biznis sa, di fè sa, men kòman, men kòman jis pou pa soufri. Nan ministè wi m di w l ap travay. Malgre lè l vin wè vòlè fè tout moun kite zòn nan ministè vin ap mal mache, prèske pa gen yon ministè. Epi pou Bondye ta fè, pou jès ta fèt avè l, li mande Bondye pou l ta al degaje l tou kòm tout moun, Dye pa ba l pèmisyon. Sa vle di, prèske ki ministè? Pa gen yon ministè. Ki ministè? Si t ap gen yon ministè, se kòmsi se fòmasyon an. Mwen menm, pe enpòt ou te ban m ou pa t ban mwen, mwen dwe gen ide de kòman l viv. Mwen dwe gen ide sa a. Mwen dwe konn kòman. E pa met entènèt pou li sèlman, li pa ka manje entènèt. Mwen dwe konn kòman l viv. Paske lè m met entènèt pou li, se yon obligasyon. Mwen pa ka fè pou yon pastè pa ka anseye poutèt entènèt. Lè mwen met entènèt la, se yon obligasyon. Alò kounye a, e pa mwen ki met entènèt la non. Se sè Erly ki met entènèt la kounye a, se pa mwen menm. Men lè mwen menm mwen te konn mete, se yon obligasyon. Sè Erly mete, se yon obligasyon. Se yon obligasyon pou fòmasyon mete entènèt la. Menm si se pa ou, se mwen. Menm si se pa mwen, se yon lòt. Men, lòske pou l manje, pou l bwè, men grangou ka touye l. Paske l pa ka manje entènèt la lè nou met entènèt la sou telefòn nan. Ok. Sa vle di, si Labib pale de lanpati, kounye a, si mwen menm mwen pa gen lanpati, m konnen kòman sa ye pou li. Epi si m pa gen lanpati pou li, m di bon mwen menm Bondye mete m chita la, dayè Bondye pa peye m, m pa touche lemwa, bagay sa yo, zafè pastè Brignol anba, zafè l. M pa gen dwa di sa non. Labib di, mwen dwe gen lanpati. Lanpati Bondye wè m gen pou pastè Brignol la, se li l pral fè tounen vin jwenn mwen. E sa k fè, si m ta gen yon sèl 100 dola, Bondye ta wè m gen yon sèl 100 dola, mwen voye l ba li, ou menm ou ka di, a misye egare, se misye Bondye te rele, misye egare. Non, mwen pa egare. Mwen pa egare. Labib di se sa m plante a k ap vin jwenn mwen. E sa k fè, si grangou ta touye pastè Brignol, e m konnen se sou kont ministè Bondye lage l, ò menm kote ministè a te ye a tout moun yo kite zòn nan, vòlè te vòlè te vòlè zòn nan, m pa konn si yo t ap pran tè a tou, m pa konnen, sa vle di ministè prèske pa an mach. Epi m ta konnen grangou touye l. Epi mwen, mwen ka fè yon jès, mwen ka fè yon seri de bagay, mwen ka bay yon biznis, mwen ka fè yon bagay pou epi m pa fè anyen. Kote anpati a? Anpati n ap pale la. Kote l? Kounye a, piske mwen menm tou, mwen pa mete m nan plas li pou m konn kòman li viv, kòman l manje, kòman l bwè, enben kounye a, sa k pral pase? Epi m ap lapriyè. Non, m ap fè kòve. Labib di m ap fè kòve. E sa k fè nan Matye chapit 5 vèsè 7 la, Labib di, Ere lè mizèrikòdye. Sa vle di pou mizè, pou yon moun ere, fòk li gen mizèrikòd. E mizèrikòd sa, se sa l te gen pou lòt la, se li Bondye ap tounen ba li. E ò, moun sa, si w kwaze l sou lamontay ap priye, mande l kot mizèrikòd li. L ap di w, sèvitè, mwen m pa konn sa k rele mizèrikòd la, mwen m pa t met moun sou tè a, mwen m pa met moun sou tè, dayè yon moun ou te etidye, w ap degaje w. Enben kounye a, li pa gen mizèrikòd. Veye pou w wè si repons priyè l la se l ap jwenn li. Veye pou w wè. Paske Labib di m, repons priyè l la nan sa l te fè pou lòt yo. C'est pour cette raison que la Bible dit, si w pa padone ozot, Dye p ap padone w tou. E ki valè kòve nou fè kounye a? Ki valè kòve? Sa vle di kounye a ou wè chak moun k ap lapriyè, lòske l pa gen pwoblèm peche, li gen pwoblèm priye mal. Lòske l pa gen pwoblèm priye mal, li gen pwoblèm priye avèk, li doute, li gen pwoblèm dout. Lòske l pa gen pwoblèm dout, li gen pwoblèm anpati. Kounye a, si moun sa gen pwoblèm anpati, li mele. Paske, si l pa gen tout konpasyon sa yo pou lòt. Paske gade kote Labib di m moun vin ere. Labib di m, ere lè mizèrikòdye. Sa vle di, ere moun ki gen mizèrikòd yo, paske repons priyè yo a ladan l. Ere moun ki gen mizèrikòd yo pou lòt yo. Ou byen konnen lòt la ap mal pase. Ou konnen l ap mal pase, ou pa fè yon planifikasyon, ou pa panse anyen pou li. Ou pa panse anyen menm pou li. Labib di ere moun ki gen mizèrikòd yo. Paske repons priyè yo a nan mizèrikòd yo gen pou lòt la. E sa k fè Labib di, Veye lè sè w la ap kriye, kriye avè l. Veye lè sè w la ap rejwi, rejwi avè l. Veye lòske w wè l ap koupe gato, l ap fè fèt lakay li. Ale, ou mèt ale. Depi l ba w gato, manje. Depi l ba w ji, bwè. Bwè. Poukisa? Paske moman sa a l ap fete, fete avè l. Paske lè l ap kriye, w ap vin kriye tou. Sa sa vle di pou ou? Sa vle di pou ou, lòske w ap kriye ou menm, sè w la ap vin kriye avè w. E se yon bagay ou te fèk vin jwenn ou. Ou wè kòman lavi ye? Men nou menm kounye a, legliz yo moutre nou rezime Bondye an. Menm si m rayi pastè Merizier, zafè, Bondye ap padone m kanmenm, dayè m ap travay nan fòmasyon sou labib, m ap fè fòmasyon chak swa. Non. Labib, si w li Bib la byen, l ap di w non. Depi w li Bib la byen, met bon sans sou w, li Bib la, l ap di w non. Se konpasyon w te gen pou pastè Merizier a, nan pwojè l la, nan plan l genyen an, gade ki konpasyon w gen pou li. Konpasyon w te gen pou pastè Merizier a, Labib di se li k ap tounen vin fè w ere. N ap konnen. Labib di, pou m ere, se konpasyon m te gen pou pastè Merizier a, se alèd de menm li menm ankò k ap tounen vin jwenn mwen, epi avè l m ap ere. Te mèt se pa pastè Merizier. Frè Jacob ap vini nan plas li. Frè James ap vin nan plas li. Pastè Merizier pa bezwen parèt non. Lòske m gen konpasyon pou pastè Merizier, pastè Merizier lè m gen pwoblèm, e pa li ki bezwen vini. Frè James ap vini nan plas pastè Merizier, l ap vin rann mwen resipwosite. E sa yo di. Kounye a, e si m gade pastè Merizier kòm en rien n'était, dayè pastè Merizier gen pwojè, pwojè pa l, poutan pastè Merizier anseye anpil nan fòmasyon an. Epi pastè Merizier gon pwojè, epi frè Wilbert kwaze ponyèt li, dayè m pa p mete nèg la gen pwojè pou mwen, sa pa gade m, kibò? An konsa l ye? Labib di ere lè mizèrikòdye. Moun ki gen zantray mizèrikòd la, li se yon moun ere. Poukisa? Se sa l plante, se li k ap vin jwenn li. Se la a kòve a kòmanse. Ki valè gran patwon k ap priye e l ap trete travayè l mal? E ki valè limena tou k ap priye, k ap trete sèvant lakay li mal? Ki valè patwon k ap priye, men jeran k ap ouvri baryè ba machin mesye a sòti a, jeran maltrete. Jeran maltrete. Men menm o nivo de kòb, ou wè lè y ap peye l, yo pito peye l a kòb la manke. Sa vle di si yo ba l tout kòb la, l a regle yon bagay. Yo ba l kòb la an lasèn. Non, nan yon sans pou l pa regle anyen. Pou l pa regle anyen menm. Epi patwon sa a, l ap priye. Ou panse bon, bon si Bondye ta tande, depi Bondye tande, Bondye tande patwon an, mwen menm kounye a avèk pastè Merizier, kounye a la a, nou t ap tou fè yon manifestasyon, n al voye manda ba Bondye. Se konsa li ye. Sèvitè, kòman w pale sadik konsa? Non, li pa sadik non, se yon bagay ki klè, ki ekri klè. Li ekri klè nan Bib la. Sa w wè m ap fè la a, se li k rezilta m. E sa k fè lè w rele m nan fòmasyon sou Labib, lè w di m, Sèvitè, mari m ap ban m kou, sèvitè, men pwoblèm mwen genyen, sèvitè, yo fè maji dèyè m, m ap kanpe devan letwòn avè w. M pa gen dwa pou m di w, kote m rekonèt ou, m kite travay mwen, m aprann sesi, m aprann se lòt bò, Bondye ap plede prije m la pou akoz de ou, kote mwen, non m pa gen dwa di sa. M pa gen dwa di sa. Menm si Bondye pa t chwazi fè anyen, m ap, e chak lè m ap gad syèl la Bondye ap wont. Paske m te di Bondye m p ap vini. Si l dakò m vini, sèke l gen pwovizyon pou mwen. Lè m ap trete w, m dwe trete w byen. Labib di se nan tretman m ba w la, se la a tretman pa m ap sòti. Imajine w kounye a m tonbe trete nou mal. Nou rele sa pa gade m. Telefòn ap sone sa pa gade m. Non. Si w yon moun rele, telefòn nan sone mwen pa pran apèl la, nan moman mwen konekte a yon lòt moun. Yon lòt moun parèy ou, ki gen pwoblèm swa pi fò ke pwoblèm pa w la oubyen pi piti ke pwoblèm pa w la. Mwen konekte avè l. Tout sa m ap fè a se pa paske m egare, paske rekonpans mwen, menm si w pa ban m anyen, ou menm, rekonpans mwen nan men Bondye. Se li ki konn kòman l ap ban mwen l. Chak lè m gad syèl la, l ap wont, paske l wè sa l te di m nan m fè l. Ki sa David di? David di, Bondye jis. Nan tout sa l ap fè, li jis. Men si l jis, epi li trete m mal, kounye a konsyans Bondye pral kale Bondye. Pase ou ta konprann ke Bondye gen yon jij, Dye di m sa menm, Dye di m sa, e pa nan Bib la m wè l ekri, Dye di m sa menm. Dye di m sa, li gen yon jij. Sa vle di jij sa a, se li k pral jije Bondye lè Bondye trete w mal. Enben sa k fè tout moun k ap fonksyone mal nan Bondye, ou wè ou jwenn repons priyè w la. W ap fonksyone mal, ou jwenn repons priyè w la, m di veye. M pa di se pa Bondye k ba ou l non, men sèlman m di w veye. Si w entèlijan, w ap konprann. Mwen di w veye. Si w wè sa fèt konsa pou ou, l ap plede fèt konsa, veye. Paske veye, paske mwen nenpòt lè m ka voye manda ba Bondye. Nenpòt lè. Pase tout sa l di m fè yo, rèv mwen se fè yo. E ou menm? Ou menm ou fè sa w vle, ou viv jan w vle, chak jou ou chanje mennaj, ou ka gen mennaj pou telefòn, mennaj pou voye kòb Ayiti, mennaj pou kay, mennaj pou sesi. Fè tout afè w. Men tout sa w mande Bondye ou jwenn li, e pa vre? Mwen m t ap tou fè jij la, m prepare yon manda nòmalman, fè jij de pè a mennen m bò Jezi, bò Bondye pou nou jije ansanm, pou nou jije. Kòman w trete m konsa? Ou di, mizèrikòd, ou di si m gen mizèrikòd, w ap gen mizèrikòd pou mwen. Ou di si m padone, w ap padone m. Ou di si m trete moun byen, si m gen konpasyon, m gen lanpati, ou menm tou, w ap gen lanpati pou mwen. Sa vle di, m gentan konnen m se yon nèg ki byen. M se yon nèg ki byen. M jere travay mwen byen. Pou w ka jere m byen. Men si kounye a, ou ban m manti. Or, la Bible dit, vous n'êtes pas un Dieu pour mentir. Si w jere m mal konsa, m ap voye manda ba ou. Voye manda ba ou klè. E sa k fè nan dòmi an, m te parèt frajil tou. W ap wè chak travay Bondye toujou chwazi m pou li, m toujou kanpe yon jan, paske m konnen gen bagay m ap vin di l, l ap wè m gen rezon. E David di, nou pa ka gen rezon devan Bondye. Enben, kounye a Bondye k pou jwe byen. M ap jwe, degaje m pou m jwe byen, li menm fò l degaje pou l jwe byen. Tout sa w wè n ap di la a, jan w wè l pou nou an, li pou Bondye tou wi. Si m trete w byen, ou trete m byen, m pa jwenn rezilta, e tout bagay kòrèk bò lakay mwen, mwen gen aksè pou m di Bondye sa k pase wi. Wi. E si Bondye ta wè se yon erè k ta glise, m konnen erè p ap glise wi, men si yon erè k ta glise, Bondye ap kouri di, sèvitè, sèvitè, eskize, eskize, paske sa pa t dwe fèt non. Paske se li k di sa nan Bib la. Se li k di sa. E sa m fè, sa m fè a, oubyen sa m plante a, se li k ap vin jwenn mwen. M pa gen dwa plante mayi pou m rekòlte pwa ki bò. Se mayi, mayi. Pwa, pwa. Labapen, labapen. Se sa w plante a k ap pouse. Sa vle di, e sa k fè tout moun k ap plenyen nan Bondye. Tout bagay sou latè an favè w. Si w wè tout bagay sou latè vin pa an favè w, al fè yon analiz. Al fè yon analiz. Gade pou wè ki kalte nan tout pwoblèm nou pral site la a ou genyen. Gade pou wè ki kalte. Paske w ap lapriyè. M konnen w lapriyè. Ou priye devan kabann ou. Ou priye sou lamontay. Ou priye sou sak ou. Ou priye. Men gade pou wè nan tout pwoblèm n ap site la yo, ki kalte w genyen kòm pwoblèm ou menm. Nan 5 bagay n ap site la yo, ki kalte w genyen kòm pwoblèm. Byen. Nou di, nan pati sa a, se ke tout sa pou m jwenn nan men Bondye a, Se sa m te bay la, se li Bondye tounen ban mwen. Bondye sa menm menm dwòl. Sa m te bay la wi. Mwen te, m te konn trete w mal nan travay Bondye mete m fè pou ou a, y ap trete m mal epi fini. Ou panse Bondye gon bagay nèf li pral pran nan tiwa anlè a pou l lage ba yon moun ki te konn vòlè epi l ap di w, e ou te konn vòlè, ou menm lage yon lòt bagay. Non, non. Ou te konn vòlè, rezilta pa w la, vòlè. Ou te konn joure moun, rezilta pa w la, y ap joure w. Ou te rale zam ou tire yon moun, rezilta pa w la, y ap rale zam yo tire w. Labib te gentan di l. Kounye a, akoz de ou l pral devye? Non. Li p ap devye. Byen. Nou pale de katriyèm pati a. Senkyèm pati a, nou pale anpil de li nan fòmasyon an, se pwosesis de brizman an, lòske ou ladan l, depi w priye, li kapab parèt enposib pou jwenn repons. Poukisa? Paske mentenan, vous êtes à l'école de Dieu. La a, nan pati sa a, pe enpòt sa w di Bondye, gen bagay ou parèt avè l devan Bondye, e Bondye ap gentan analize li wè ou poko, ou poko prè, ou poko nan pla, nan faz sa a. Sa vle di nan pati sa a, nou bezwen trè pridan lòske n ap pale de pwosesis la, pa egzanp, nan 1 Pyè 7, 1 Pyè premye vèsè 7, e èske se pa li m ap pran kòm dènye pasaj pou m ka pran nou? Vwala, e li m ap pran kòm dènye pasaj. Ann ale. 1 Pyè premye vèsè 7. Li di, Afin que l'épreuve de votre foi, plus précieuse que l'or périssable, qui cependant est éprouvé par le feu, ait pour résultat la louange, la gloire, etc. Bay sa yo. Voilà. Voilà, sa vle di, la Bib ap pale de lafwa nou, la Bib ap pale de lafwa nou, lafwa nou, pou nou genyen l, lafwa tout bon an, pou nou genyen l, se ke fòk, fòk yo trete nou kòm yon lò, fòk òfèv la trete nou kòm yon lò anvan. An anvan nou vin gen lafwa ou wè n ap, nou bezwen genyen an. Fòk òfèv la trete nou kòm lò anvan. Dye vin òfèv la. E sa k fè dan le liv d'Ezayi, la Bib pale de kretyen yo kòm kwich. Sètadi nou son potye, nou nan men potye a. Nou son kwich ki nan men potye. Kretyen yo, se yon kwich ki nan men yon potye. Sètadi se potye a k ap bay fòm. Menm si w wè kwich la, li koule, li kriye, li bave, li bay dlo, se potye a k ap ba l fòm. Menm si w wè nan moman y ap bay, menm si w wè nan moman an, nou se ajil, nou se ajil nan men potye. Menm si w wè nan moman an, nan moman an y ap bay kwich la, fòm, potye a bay kwich la, fòm nan. Ki sa k pase? Pe enpòt, menm si w wè krich la te fè sa l vle, nou, depi w wè potye a di w se fòm kare a w ap pran fòm kare a. Se fòm won w ap pran fòm won an. Paske nou se yon krich ki nan men yon potye. Sa vle di potye a se li k fè krich la. Avèk arjil la. Enben mentenan, nou se arjil la. Potye a li menm lè l pran, wè l bwase mòtye a. Lè w fè yon mòtye, ou pa wè sa krich, sa potye a pral fè a mòtye sa non. Ou mòtye. Sa vle di nou se mòtye a. Nou se mòtye a. E sa k fè yo di pati sa a, yo rele l pwosesis de brizman. Se yon kwich oubyen se yon arjil ki nan men potye a. Potye a ap fè yon kwich. Men pou arjil sa a devni yon kwich, fòk potye a ba l fòm li vle. Mentenan, jwèt la poko fin jwe. Pou kwich la pran fòm potye a bay arjil la. Kounye a, ladan l, arjil la, yo petri l, yo metri l, yo petri l. Ou wè si arjil la te kapab, li t ap kriye, li t ap rele anmwe, li t ap bave, li t ap gen pwoblèm. Pase potye a petri l, potye a imilye l, potye a met pye bòt sou li, potye a pran l li mete l nan yon fòm, fòm nan fèmen l, fòm nan boulvèse l, li pa ka vire nan fòm nan. Yon kretyen nan yon chanm kay, yon kretyen nan yon chanm kay, li pa pou li, li bout sou li, yo mete l deyò. Se yon kwich ki nan men yon potye. Yo di nan pati sa, gen priyè ou pa ka fè. Ou ka fè l, ou ka chwazi fè l, e a bouch ou w ap fè l, e pa peye w ap peye pou fè l, men kòve. Ou ka chwazi fè priyè w, pase ou p ap peye yon goud pou fè priyè w, priyè w pou ou, dayè kòb ou pou ou, priyè w pou ou, montay ou pou ou, sak ou pou ou, men kòve. Kòve. Lòske ou se yon arjil ki nan men yon potye, y ap fè ou deveni yon kwich, yon asyèt, etsetera, yon chodyè, m pa konnen sa potye a vle fè ou devni a. Gen moun ki sou latè se yon predikatè. Potye a fè l vin yon predikatè. Yo pire l pou l predikatè. Gen moun se yon fòmatè, tankou jan Bondye mete m nan. Gen moun se yon fòmatè. Dye pire l pou l fòmatè. Gen moun se yon pastè. Dye pire l menm pou l pastè. Gen moun se yon apot, se yon evanjelis. Gen moun se yon doktè. Dye pire l menm pou l doktè, pou l apot. Dye pire l pou sa. Lè w te wè l oparavan, ou pa t ap dakò l kòm apot. Men jodi a se li. Dye pire l menm pou sa. Yo di, nan epòk sa a, gen priyè l pa ka fè. Se pou sèt rezon ke Nou pral pale de 4 sezon de kwayan. W ap wè gen epòk ou ye, menm si papa w se li k prezidan peyi a, gen epòk ou ladan l, gen priyè ou pa ka fè. Si w vle al fè l, m ap toujou di w si w vle al fè l, men m konnen gen epòk ou ye, lòske nou pral pale de 4 sezon de kwayan, gen epòk ou ye, gen priyè ou pa ka fè. Ou ka fè l paske w p ap peye pou w fè l, men l p ap pase, li p ap itil ou anyen. Li p ap itil ou anyen. Lè sa w vin tankou moun k ap fè bri sou tèt moun bagay paske li p ap itil ou anyen. Mentenan, se yon potye oubyen se yon kwich k ap pran fòm. Se yon arjil y ap fè devni yon kwich. L ap pran fòm nan men potye a. Le liv d'Esaïe pale de sa. Dans le livre de Pierre, yo di se yon lò. Òfèv la, kòman òfèv yo rele moun yo? Òfèv la, l ap rann li maleyab pou l ka tire yon bag ladan l, yon goumèt ladan l. Bondye beni w sè Liline chérie, Bondye beni w. Òfèv la, l ap rann li maleyab pou l tire yon bag ladan l, pou l tire yon goumèt ladan l, pou l tire yon chèn ladan l, pou l tire yon zanno ladan l. Òfèv la k ap fè tout travay sa. Men se òfèv la k konn sa l bezwen. Pou ki rezon li rann lò a maleyab konsa? Kounye a, se pa nou ki konnen sa Bondye ap fè avèk nou oubyen kibò l pral avèk nou, poukisa l rele nou. Men se Dye ki konnen, se òfèv la ki konn poukisa l pire, poukisa li pase lò a nan dife konsa. Men lò a ap kriye, l pa di anyen. Bondye beni w sè Suzanne, mèsi. Men lò a ap kriye, men dlo sot nan je lò a, l pa di anyen. Lò a, nan yon sèl chanm kay yon kretyèn ye, yon sèl chanm kay, yo pral mete l deyò, li pa ka di anyen. Sa se epòk li. Ma a tout priyè a, y ap mete l deyò. A tout priyè a. Èske l fè pati de youn nan 5 bagay oubyen 4 bagay nou sot site yo? Non. Li sèlman nan pwosesis de brizman. A tout priyè a, yo mete l deyò. Kote li fè ladesant lan? Kote l fè ladesant lan? Mèt kay la pou tèt pa l, li pa alèz pase ti kay la deja piti. Pitit mèt kay la ap derespekte l. A tout priyè a. A tout priyè a. Bon, pa gen moun al sou lamontay ke dam sa. Jan w wè l la, pitit mèt kay la. Bon, yo konn kite manje pou li, bon, pitit mèt kay la manje l nèt. Lè l vini, l dòmi grangou. Desepsyon. A tout priyè a. La Bible di, sa a se yon lò ki nan men yon òfèv. Òfèv la ap rann li maleyab. Y ap fòme l, y ap fè l. Sa se yon kwich, oubyen se yon arjil ki nan men yon potye. L ap fè l devni yon kwich, oubyen yon bòl, oubyen yon po flè, etsetera. Sa l vle fè l devni an. Se la a, e sa k fè, w ap wè chak moun sou latè, Dye pran yo, li di, men travay pou w fè ou menm. Ou menm ou se pastè. Dye ba w gras pou milite kòm pastè. Ou menm ou se yon apot, Dye ba l yon gras pou l milite kòm apot. Ou menm ou se yon evanjelis, Dye ba l yon gras pou l milite kòm evanjelis. Ou menm ou se yon predikatè, ou menm ou se yon doktè, etsetera. Dye ba w gras pou milite kòm doktè. Geri malad. Lè w leve lamen ke malad geri, w ap milite kòm doktè. Se pou sa, le liv Ezayi eksplike ke kretyen an se yon kwich ke potye a bay fòm. Se pou sa l eksplike l. Sa vle di, se Dye k konn sa w ap devni. Doktè, apot, evanjelis, pastè, mwen pa konnen. Men se Dye k konn sa w ap devni. Sa vle di, pire ou wè w ap pire a, ou pire pou yon rezon. Ou pire pou yon rezon. Ou pa fè pati de youn nan 4 sa nou sot site yo. Premyèman, peche. Dezyèmman, priye mal. Twazyèmman, dout. Katriyèmman, lanpati. Ou pa fè pati de youn. Ou gen tout. Wi, sa ka rive ou gen tout. Men, e senkyèm nan, sèvitè? Maintenant, vous êtes à l'école de Dieu. Ou pa gen anyen ou ka fè. Ou son kwich ki nan men potye a, potye a k konnen. Ou son arjil ki nan men potye a, potye a k konn sa l ap fè avè w. Potye a k konn sa w ap devni. Pa okipe yon pastè k di w, sèvant vini m priye pou ou, o non de Jezi w ap soti nan sa w ye a. Sa k di l w ap soti nan sa w ye a? Ou son arjil ki nan men potye nan moman sa a. Nan epòk sa a, ou son arjil ki nan men potye. Se potye a k ap ba w fòm li vle. Potye a. An, pastè a leve lamen pou ou, l di w ap sot nan sa w ye a, ki bò? Lè l fini! Lè l fini, w ap soti, men lè l fini. Menm Dye te gentan di w ap soti, men lè l fini. An, l di w o non de Jezi w ap soti demen, demen w ap soti. Bon. Si w wè demen ou pa soti, remande l ankò. Gen moun wè k ap soufri nan moman sa a, nan epòk sa a, se pou li l ye. Li se yon arjil ki nan men yon potye. Potye ap fè l devni yon kwich. Gen moun wè k ap soufri nan moman sa a. Ou wè tout zanmi l nèt vire kite l, y ap imilye l, yo di l p ap janm anyen, e sa l fè l ap peye. Non, nan moman sa a, li se yon lò ki nan men yon òfèv. Òfèv la ap rann li maleyab pou l ka devenir yon goumèt, yon bag, yon zanno, yon chèn, yon mont, etsetera. Kounye a, e sa k fè yon lidè dwe gen tou, dwe gen bon sans, alò jan Labib eksplike, yon lidè dwe gen bon sans pou l konnen. Gen moun w ap priye pou li, ou menm lè w wè anyen pa mache, w ap bat tèt ou, Seyè ou fè m wont, Seyè sesi. Non, se ou k panse Bondye fè w wont, se ou k gen pwoblèm bon sans. Dam sa al lekòl, Ou mande pou Bondye mete l deyò, non, li lekòl. Si Bondye mete l deyò, l ap refè klas la ankò, lè sa ou p ap la ou menm. Li lekòl. Kite l fè klas la. Ba l konsèy pito pou l fè klas la. Mesye sa a lekòl. Mesye sa a non. Mesye sa a son maji yo fè dèyè l. Li pa lekòl li menm. Men dam sa a, mesye sa a li menm li lekòl. Mesye sa a son maji, mesye sa a son bagay li pa konprann twò byen, mesye sa a gen pwoblèm konpasyon. Si w wè Bondye pa janm reponn li, li gen pwoblèm anpati li menm. E dam sa a ou wè Bondye pa janm reponn li, li gen pwoblèm peche. Li gen pwoblèm anpati. Li gen pwoblèm priye mal. Li gen pwoblèm dout. Li limite la kapasite de Dye. Dye fache. Dye pa reponn. Senkyèm pati a nou di, se, senkyèm pati a nou di se, 1 Pyè chapit premye vèsè 7 la, se lòske yo tradwi kretyen kòm lò, yo oblije rann ou maleyab. Menm si papa w prezidan, yo oblije rann ou maleyab. Òfèv la, se li k mèt kounye a, e li k prezidan kounye a. E pa papa w, se òfèv la kounye a. Si w vle manman w mèt premye minis, manman w mèt minis san papa w prezidan, sa pa pwoblèm men òfèv la ap rann ou maleyab kounye a. M pa konn kòman l ap fè, men l ap rann ou maleyab. E sa k fè si w moun di w nan moman sa a, w ap soti nan pwosesis la, si w on pastè di w sa, di l manti. Di l manti. E si l ta vle mete w deyò tou, l ap pran plas ou a. Ah, bagay yo frajil wi. M te fè sa, m te pase nan plas moun nan wi. M te pase ladan l. E m fè anpil defisi. M te fè sa tou. Vwala, mèsi, se te yon plezi. Mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Moun ki poze kesyon yo, si gen anpil kesyon ki anlè, pran yo pou mwen. Nou pral pran kèk kesyon epi nou pral rantre dan lapriyè. Se konsa, nou pataje jodi a 5 bagay ki kapab kanpe an kwa devan w, ki ka fè w pa ka jwenn repons priyè w la. Nou di premyèman, Ezayi 59 vèsè 2, se lòske ou peche, w ap fè krim, w ap fè yon seri de bagay ki pa selon la volonte de Dye, Labib di sa anpeche Bondye tande w. Sa anpeche Bondye tande w. Vwala. Dezyèmman, selon Jak chapitre 4 li vèsè 3, ou mande men ou pa resevwa paske ou mande mal, e sa Labib di, ou mande mal. Jak chapitre 4 li vèsè 3. Jak chapitre premye li vèsè 6, Labib di twazyèm nan. Labib di, pou moun ki te di pou m reprann nan, mwen reprann wi, tande. Premyèman, nou di gen 5 bagay ki kapab enpeche ou jwenn repons priyè ou yo. Premyèman, Labib di, Ezayi 59 vèsè 2, Labib di, peche ou yo mete yon separasyon antre ou menm ak Bondye, peche ou yo enpeche Bondye tande ou. E si l pa tande w, sèke ou pa nan repons. Bon, fò l, pou l ba w repons, fò l tande w. Non, Labib di, peche ou yo enpeche Bondye tande w. Sa se premye a. Dezyèm nan, Labib di, vous demandez et vous ne recevez pas. Pourquoi? Parce que vous demandez mal. Ki pasaj? Jacques chapitre 4 le verset 3. Sa se dezyèm nan. Twazyèm nan, la Bible dit, Jacques chapitre premye le verset 6 à 8, Il faut qu'on demande avec foi. Lè w ap mande yon bagay, fò w gen lafwa. Et or, la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Vous limitez la capacité de Dieu. Ou gen pwoblèm. Ou doute. La Bible di, twazyèm nan, se ke ou doute. Ou priye se vre men se yon pil bri wap fè sou tèt mòn ki pa itil anyen. Ou priye se vre men li pa itil anyen paske ou doute. Yo di lòske moun nan doute, li tankou yon vag lamè ke van ap bote, fwape isi, fwape lòt bò, tankou se yon moun kap fè bri sou tèt mòn. Nan bon langaj, yo di moun sa ap fè bri sou tèt mòn. Fè gwo bri, fè vwa kònen men anyen. Anyen. Vwala, sa se twazyèm nan. Katriyèm nan, katriyèm nan, li pale de lanpati. Yo di kretyen an dwe gen lanpati. Sètadi kretyen an dwe gen konpasyon pou lòt. Yo di lanpati, lanpati ki sa l ye? Yo di lanpati, lanpati, yo di ki sa l ye? L'empathie est la capacité à percevoir ce que d'autres peuvent vivre. Gon bagay yon moun, yon vwazin ladan l, met tèt ou ladan l, ede l. Pa di e moun Gonayiv ou ye, li menm e Jakmèl li soti, non sa pa gade w. Kote l soti sa pa gade w. Met tèt ou ladan l, ede l. Yo di kretyen dwe gen lanpati. E M P A T H I E. Sa vle di kretyen dwe gen lanpati. E lapostòf. Vwala. Yo di pou lòske kretyen gen lanpati, l ap toujou viv konsa, jan l ap viv la, l ap toujou konprann moun kòm moun, L ap konprann moun kòm moun, l ap ede moun kòm moun, l ap jere moun kòm moun, l ap toujou fè kòmsi se li menm ki nan pozisyon an, li p ap di a m pa rekonèt li, e moun Tigwav li ye, mwen e moun Jakmèl mwen ye. Sa pa gade w de kote w moun. M pa janm konn kot zanmi m yo soti mwen menm. Sa pa gade m de okenn zòn yo soti. Si e èd mwen k pou ta fè w viv, depi Bondye kite m gen l w ap viv. Bon si m pa gen l Bondye wè. E konsa. Vwala, se de sa n ap pale. Katriyèm nan, yo di moun kretyen an dwe gen lanpati oubyen konpasyon. Nan Matye, Dènye a, Matye chapit 5 vèsè 7, yo di, Ere lè mizèrikòdye. Moun ki gen mizèrikòd yo, se sa wi, lanpati. Moun ki gen mizèrikòd yo, yo son moun ki ere. Poukisa? Lè y ap lapriyè, mizèrikòd tou vin jwenn yo. Gade yon bagay mesye. Sa vle di ou menm w ap priye pou mizèrikòd sot nan syèl? Non! Mizèrikòd lakay ou a. Pase ou gen mizèrikòd. Mizèrikòd lakay ou a. Leve bout kabann nan. Pa devan, w ap wè mizèrikòd kouche. E sa yo di m la wi. Moun ki gen mizèrikòd yo, yo ere. Poukisa? Paske mizèrikòd e pa yon gòl w ap dekoke l nan syèl la. Gen bagay n ap mande Bondye, nou konnen a yon gòl nou dekoke l. Non! Nan ou l ye. Se sa k nan ou a Dye pran, epi Dye di, men ni ankò. Nou menm n ap, kilè pou l dekoke, viza, non. Kòman ou konprann moun? Enben, jan w wè w konprann moun nan, konsa Bondye konprann ou. N ap konnen levanjil la. Vwala, yo di, moun sa yo di, car il obtiendra miséricorde. Paske li gen mizèrikòd la, yo di li menm, l ap resevwa mizèrikòd. Se e li l ap resevwa. Paske moun sa, lè l ap priye, si l vle l mèt leve bout kabann nan pa devan, l ap tou wè mizèrikòd kouche. Ou wè kòman levanjil la ye? Pou moun k ap di, Seyè, fè l pou mwen. Bon, jan w trete sèvant lan la a, kisa Bondye pral fè pou ou la a? Jan w trete sèvant lan. Men se w imilye, ou gen plis kòb pase l, sèlman sa, li vin travay lakay ou, trete l kòm moun. Pa di, j'aperçois les hommes qui marchent comme des arbres. Jezi di non, fò m touche w ankò. Paske ou wè mal. Si e konsa w wè moun, lè m mete w legliz la, ou pral konprann fidèl yo kòm des arbres. Jezi di non, fò m retouche w ankò. Sa vle di, tout sa n ap mande Bondye yo, yo sou latè. Yo sou latè. Sèvitè, m pa konprann, m ap priye Bondye, m wè Bondye pa janm padone m, m santi m pa padone, enben ou pa padone moun tou. Gade la, gad la, w ap wè, gen nenpòt 12 moun la, enben, men libere yo, libere yo, w ap libere ou menm menm jou a. W ap libere menm jou a. Sa vle di, tout sa n ap mande Bondye yo, lakay nou, yo ye. Leve bout kabann nan pa devan, w ap wè tout, yo tout la. Sa vle di, yon moun ki pa ere nan levanjil, li pa ko konn Bondye a. Depi w konn Bondye a, w ap ere. Poukisa? La Bible di Dieu est juste. Men si mwen menm mwen, mwen pa viv dan lenjistis a moun. Men si w moun fè m enjistis, w ap mouri. W ap gen gwo pwoblèm. Si w pa konvèti, w ap mouri. E sa k fè w wè mwen, m di sa. M pa bon non, men rèv mwen, se pou m jan Bondye vle m nan. Poukisa? Depi w kanpe devan m, w ap gen gwo pwoblèm. Depi w pa konvèti, w ap mouri. W ap mouri. Paske m li anpil sa Bib la di. M ap fè efò. M konnen m poko bon, men m ap fè efò pou m aplike yo. Depi w moun kanpe mal devan m, konvèti oubyen l p ap bon pou ou. Paske se sa la Bible di. Gen bagay ou wè Bondye fè pou yon moun, ou wè ou menm ou di Seyè, ou genlè rayi m, men w fè l pou frè entèl, ou pa fè l pou mwen. Non! Frè entèl pa l la te anba bout kabann nan, pa devan. Pa devan. Leve bout kabann nan pa devan, w ap wè pa frè entèl la tou la. Gen bagay Bondye fè pou moun, li lakay li. Li lakay li. Ou t ap janm konprann sa? Mwen menm tou m pa t janm konprann sa tou non. Gon moun k ap tann Bondye fè yon mirak pou li, li menm tou l te fè yon mirak pou moun. Leve bout kabann nan pa devan, w ap wè mirak la kouche. E si w wè mirak pa w la fè yon ti evakye pi de pi fon nan kabann nan, ou nan pwosesis de brizman. Fè yon ti tann, fè yon ti tann. Kon w fini, l ap vin nan menm plas la. E sa la Bible di. Li di, il obtiendra la miséricorde. Heureux ceux qui ont le cœur pur. Moun ki gen kè pu, la Bible di, car ils verront Dieu. Moun ki gen kè pu, l ap wè Bondye, e si kè l enpu. Li ta renmen entèl mouri, li ta renmen entèl fè sesi, li ta renmen entèl se lòt bò. Dja pa gen pwoblèm non, w ap rekòlte sa w te plante. Nou wè Bondye pa vin bay kit? Pou moun k ap tann Bondye bay kit yo, non, Bondye pa bay kit. Depi lè tranbleman de tè 2010, Bondye genlè rantre a kit yo. Yo rantre tout kit. Se ou k bay tèt ou kit, mon frè, ma sè, kit ou nan men w. Ou wè mwen menm, nenpòt vye bagay mwen ta sibi nan Bondye. Gen bagay si l ta rive m la, m ap annik kanpe m kale je m anlè epi moun nan ap mouri. Oubyen moun nan konvèti. E pa pwononse m ap pwononse non. Sa m ap di w la m konnen l. Poukisa? Chak lè m li Bib la, m te gen yon vye tenten lakay mwen k pa t bon, m ap chache chanje l. M chache ranje l. E sa k fè mwen m li Bib la pafwa. Ou wè m pa vin ba w anyen selon mwen, m ba w bagay Bib. E sa Labib di? M ap tann pou m dekoke sak diri anlè a. Non! Sak diri a devan kabann mwen an. Leve bout matla pa devan m ap wè sak diri a. Poukisa? Paske lè yon moun grangou m konnen. M koupe sak diri m nan an de, m ba li tou. W ap wè mwen kan m grangou, epi yon moun vin ak yon pwovizyon. E konsa. Paske se konsa m viv. Se konsa Bondye viv avè m tou. E sa l di? Heureux les miséricordieux, car il obtiendra miséricorde. Depi w wè moun sa a ki gen mizèrikòd la, ki gen lanpati a, depi w wè l nan pwoblèm, pwoblèm ni an tou rezoud. Otomatik. Poukisa? Paske bagay yo nan zòn nan. Men sèvitè, vwazen m te bay la, e li ka ban mwen, non, e pa, menm si e pa vwazen an, on lòt. Bagay yo nan zòn, bagay yo sou latè avèk nou. N ap dekoke yo a gòl nan syèl la? Non, yo sou latè avèk nou. Majorite ladan yo sou latè avèk nou. Si w bezwen yo, n ap etidye Bib la plis, m ap eksplike w majorite bagay n ap mande Bondye sou latè avèk nou. Sou latè. W ap vòlò afè moun, y ap vòlò afè w tou. Y ap vòlò afè w tou. E si w pa vòlò afè moun, yon moun ta rive vòlè afè w, swa w pa fè okenn erè, enben ou pa bezwen pè. Moun sa a tou, l ap kontinye vòlè, si l pa konvèti, l ap kontinye vòlè. Li fè yon erè la a, l ap vòlè la a, l ap kontinye vòlè la a, l ka mouri la a, tout malè ka rive l la a. Rezilta. Pase ou dwat, ou menm, ou dwat. Epi Dye aji pou ou. E sa k fè Dye di, la Bible dit, recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Gen ba, depi ou dwat, gen bagay depi ou di Bondye, Bondye ap aji otomatik. Se konsa l ye. Byen, nou pataje avè w, nou di senkyèm nan se pwosesis de brizman 1 Pyè chapit premye, se pa sa? Nou pale dezyèm nan ki se anpati, men nou pale de nan Matye chapit 5 vèsè 7 a 10. Answit, nou pale de dènye a ki se la Bib pale de kretyen kòm kwich, men se arjil la, yo petri. Yo petri arjil la, yo fè pase mizè ki vin kwich la. Sa vle di, se nan men potye a, potye a ki fè travay sa. Se pa mwen, se pa pastè a non, se potye a. Kounye a, Si moun sa a wè tout priye l priye yon bal pa pati pou li, e l etidye l wè youn nan sa nou di la yo, lavi l pa ladan yo, li gen lanpati, li pa nan fè yon seri de voksal, epi li pa priye mal, li pa priye avèk dout, li pa limite la grandè de Dye, la kapasite de Dye, sètadi moun sa a li nan pwosesis de brizman. Pwosesis la, fè yon ti tann ma sè. Li ka fè setan, li ka fè twazan, li ka fè katran, li ka fè douzan. Sa depan de ou ak Dye. Sa depan de kòman ou plenyen ladan l tou. Pi devan, m pral montre nou kòman nou ka koupe tout pwosesis Bondye mete nou ladan l, kòman nou ka koupe ladan l. Nou kapab koupe ladan l. Nou pa t janm konn sa? Men sèvitè, Bondye k mete m ladan kòman? Wi, Bondye ka mete w nan lekòl la epi ou diminye nan klas la. L anpil, m ap di nou li pi devan. Bondye ka mete w nan lekòl pou dizan, Dye klase w pou dizan nan klas la, epi gon jan w konpòte w ak Bondye, epi Dye di non, m ap ba l senkan. Li kapab. Byen. Ann avan, An nou pran kesyon yo, nou kanpe la, Bondye beni w, tout zanmi yo. Se t on plezi pou nou te pote pou ou fòmasyon sa jodi a, pou nou te pale w de 5 bagay ki kapab kanpe devan w lòske ou priye, depi bagay sa yo la, ou p ap jwenn repons. Depi yo lakay ou, depi yo abite lakay ou, ou p ap jwenn repons, mes chers amis. Nou pral pase nan kesyon, ke Bondye beni w.